Istwa a vrèman touchan. Mesye ki ak kas blan an se yon chèf travay, se patwon travay la. Mesye ki kouri vini an se yon travayè k ap travay. Men resanb ke li toujou ap rive an reta nan travay la. Patwon an kache dèyè yon mi yon jou, l ap veye li. Epi menm kote al pran bouwèt li rapid, li kouri l vini, li pa t wè patwon an, li kòmanse travay. Pi patwon an parèt, li di l, ou vin nan travay la an reta toujou. Gen lè ke ou pa bezwen travay la. M ap revoke w si w ta vini yon lòt jou an reta ankò. Oke? Li di oke, patwon, pa gen pwoblèm, m p ap fè sa ankò. Yo kontinye ap travay. Nannuit rive, nou pral pran demen si Dye ve. Menm kote a, lòt de mesye yo gentan ap travay bonè, misye poko janm rive toujou. Rapid li rive sou tèt. Li mande mesye yo sa k pase, èske chèf la gentan vini? Yo di l non. Li di mèsi Bondye ke li pa gentan vini m rive. Yo kontinye ap travay. Yo ap travay. Nannuit rive, yon lòt jou aprè. Epi misye pa janm rive nan travay la bonè ankò, dezyèm chèf travay la pran telefòn li, li rele patwon an. Li di patwon an ke misye pa vin nan travay la avèk lè, li p ap kapab. Patwon an di se vre, misye pa vini avèk lè? Li di wi patwon, fòk ou revoke misye. Patwon an di pa gen pwoblèm, m ap revoke misye, m ap vini. Epi, n ap vin wè se misye gen yon timoun nan men l ke li genlè ap mennen lekòl. La a, gon bagay ki fèt. La èlmi an, zanmi w nan, ap trase tou pou ou pou w tonbe. Epi, Bondye pral leve n. Ann swiv. Pandan misye ap mennen timoun nan lekòl la, resanb ke patwon an te sou menm wout la tou, li wè misye avèk yon timoun, li pa konprann. Genlè patwon an te panse misye pa t gen pitit, pa t gen yon fanmi. Menm kote a, misye ap swiv, li etone, paske l wè misye gen yon timoun nan men l l ap bay nan yon lekòl. Epi li wè misye bo timoun nan nan fwon e a tout yon chagren, epi l vire. Li wè misye kòmanse ap kouri. Ann swiv. La a, Bondye li menm li gentan, dezyèm konsèy, Bondye li menm li gentan gon plan pou ou la a. Pandan ènmi a fouye tou, Bondye li menm l ap konble tou, l ap trase chemen. Ann swiv. Patwon an ale li frape kloch lekòl la, epi l ap tann madanm nan l te wè a soti vin pale avè l. Vrèman touchan. Epi, menm kote a, madanm nan soti. Epi, li di, Bonjou, madanm. Epi, madanm nan, li di madanm nan, èske w ka ede m? Madanm nan di wi. Epi, menm kote a, li di madanm nan, m te wè mesye sot la avèk yon moun ki soti la avèk yon ti pitit, kiyès li ye? Li di se yon mesye ke li gen pitit sa, manman l mouri, se pitit li. Manman timoun nan mouri. Depi kèlke jou, misye sezi, li di e vre? Li di misye se yon travayè m misye ye, mwen l ap rive nan travay la ta, se revoke m pral revoke l la. Li di, non, pa revoke l, paske li pa gen pèsòn. Manman timoun nan mouri depi kèlke tan, se li k ap konbat a timoun nan. Patwon an di se vre, an l gen pitit? M pa t panse misye gen pitit. M pa t panse sa non, se revoke m pral revoke l, epi ou di m sa m sezi. Li di non, patwon, pa revoke l, paske se yon bon moun. Li fè tout sa l konnen pou timoun nan. Se li menm ki tout li. Se li ki tout timoun nan, pa revoke l. Menm kote a, madanm nan ap fè vizyon pou l ap panse kijan misye ap pran swen timoun li. Kòman l ap leve timoun nan, li k pou benyen, fè manje, met daypè, fè tout bagay. Epi l ap eksplike kòman pou l ap bay li. Li di se konsa misye trete timoun nan. Ou pa bezwen revoke l, paske se yon bon moun. Epi, menm kote a, se misye k pou pran l lekòl, soti rive ta, fè tout bagay pou li nèt. Kè patwon an touche l. Epi, madanm nan mande patwon an, ou oke? Li di, wi, m oke. Epi, menm kote a, patwon an tonbe di l, li di madanm nan, ou konn sa k pase? Sa misye ap fè la, m sonje m te nan menm sitiyasyon an tou, papa m konn ap esplike m. Manman m te mouri depi lè m tou piti. Se li menm ki pran swen m, fè tout bagay avè m. Rive jiskaske moun mwen ye jodi a, ke m ka posede. Li di madanm nan mèsi, mèsi pou enfòmasyon an. Pi misye vire l ale. La, Bondye kòmanse ap fè wout. Bondye ap konble tou pou ou. Epi misye menm k ap travay di nan travay la. Ou konprann? L ap travay di. Pi patwon an gentan rive nan travay la. Patwon an bouke, patwon an di entèl, li rele mesye a vini jwenn mwen. Epi menm kote a, tèt patwon an ap grate l paske l santi kè l touche l. Tèt misye menm ap grate l paske l konnen patwon an pral revoke l. Ann swiv, ann gade, misye ap mache tou dekouraje. Lòt mesye yo panse yo pral revoke misye. Ènmi an kontan, epoutan se plan Bondye. Ann ale. Li bay patwon an lanmen. Patwon an di, ou konn sa k pase? M ta pral revoke w wi. Men li di, non patwon. Patwon an di, e, m ta pral revoke w paske men m vin twouve sa k fè w pa vle vin nan travay la bonè a. Li di, e vre patwon? Li di, enbyen oke. Li di, m jwenn ou, se yon bon mesye ou ye, se yon bon gason. Ou pran swen pitit ou. M te nan sitiyasyon an tou. Ebyen, jounen jodi a, m wè sa k fè sa, ou menm, se ou k ap dezyèm chèf nan travay la. Menm kote a, li rele lòt moun anba yo. Li di nou wè, jodi a, se li menm ki dezyèm chèf nan travay la, paske li se yon bon gason, poko gen, m pa jwenn yon lòt tankou misye. Li ba li akolad, epi li di l, se ou menm ki dezyèm chèf isit la. Bondye pase avè l. Konsèy mwen pou ou menm k ap gade videyo a, e lè w gen yon pitit, fè tout sa w kapab de li, fè tout sakrifis pou li, pa pè kritik, epi konsa l ap itil li demen. Mèsi avèk tout moun ki toujou gade videyo a, ki toujou pataje videyo nou, ki like paj la, e ki toujou fè anpil lòt moun wè l. Mèsi, n ap kontre nan yon lòt videyo.